Gade ton devan pòt. Li pa bale. Li pa ranmase kaka chyen an. Fiyanse l pral marye. Non. Se menaj li jwape. Baby, an palan de sa, depi lè m te fin wè w la, ou konnen, koz nou pa ka pale e tou ou pa pran lari, m pa t twò, sa k pase? Kòman sa te vin ye pou ou? Kòm m te wè w pa t oke, ou te di m yon bagay ou pral fè. Men m panse pa t gen twòp tan, kounye a ou ka ban m yon ti esplikasyon de sa ki te pase a. Ok. M vrèman dezole paske m pa t ba w verite a. Kòman sa? Ou pa t ban m verite? Non. Se pa t janm sa ditou. Talè. Sa vle di se pou yon bagay ou ta pral regle? Non. Wè, kòmsi yon bagay m te santi. Depi lè w di m yon bagay ou pral regle ki fè w chita la, yo, m te santi sa, m te di w e pa vre, men ou te pèsiste ansanm avè m, ou te di m se yon bagay ou pral regle, men kounye a ou di m. M te jis potko vle di w sa. Pou ki rezon? Kisa k pase ou pa t vle di m? Ebyen, zanmi m nan, m te lakay li an, ki te mete m deyò. Kòman sa? Zanmi w lan te mete w deyò? Wi. Epi m jwenn ansanm avè w, m ap pale ansanm avè w, m mande w kisa w gen, ou di m ou pa gen anyen, se yon bagay ou pral regle. Se sa w ta pral regle a? M potko vle di w sa. Jou sa m pase yon move moman. M fè tout nwit lan nan lari. Fini. Ou seryez la? Pou menm kote ansanm avè w, m jwenn ou chita yon kote, m wè w tris, m mande w kisa w gen, ou di m ou pa gen anyen, se yon bagay ou pral regle. Epi se kounya w ap vin devwale m tout verite. Poukisa w t ap kache m sa? M potko ka esplike w sa. Ojis, kisa k pase menm? Kisa k pase ki fè l mete w deyò? Kisa w fè l? Èske w fè l yon bagay ki mal? Bon, m pa fè l anyen non. Paske m te vin lakay ou a, kounye a li vin pran twòp tan. Li fè yon bann bri avè m. Apre sa, l pran rad mwen, l mete deyò. Queenie, ou seryez ansanm avèk sa w ap di an? Wi. A vrè di, yon bagay mal konsa rive w, ou nan lari ou pa konn kote w pral dòmi, e ou di w p ap tounen kay manman w lan, epi m jwenn ansanm avè w, ou di m pa gen anyen k rive w, se yon bagay ou pral jere. Lè sa, m pa t vle sa deranje w twòp. Sa k fè m pa t di w sa. Men, bebe, ou bliye si pwoblèm ou se pwoblèm mwen. Konn sa. Pwoblèm pa m se pwoblèm pa w. Men poukisa ou oblije ap kache m yon bagay? M te jis potko vle di w sa, oke? M pa t vle pou w te bay tèt ou pwoblèm. Pandan m panse ou kay zanmi w lan, epi nan lari w ap dòmi. Wi. Yo, Nika, ou konnen m kontan de kado w te ban mwen an, men. Pa gen pwoblèm non, ou konnen, sa pa anyen, devan sa ou fè ou konnen, ou se yon gwo moun pou mwen, ou chè pou mwen tou. Epi, ou konn sa k fè m mal la, men. Kado te di pou m te bay MJ an, men. M pa ka jwenn misye pou m bay kado a, men. Men, sa gen, li malad ou pa tande nouvèl li? Bon, bliye m te bliye di w sa, men. Gen kèk tan yo pa janm jwenn misye, men. Sa w di m la? Kijan yo pa jwenn li an? Daprè enfòmasyon m tande yo, ke yo di li sove avèk demwazèl m tande ki te pèdi nan zòn nan deja, ki rele Queenie an. A demwazèl sa, m konn tande ap pale de Queenie an wi. Men ou pa rele l, ou pa mande paran l pou li bagay sa yo? Baz, misye tèlman entèlijan l sove l kite telefòn li lakay li. Ah! Kèt, Queenie, ou konnen m regrèt anpil. Poukisa? Ou vin fè m rive nan yon moman m santi vi m t ap viv la, li te meyè pou mwen. M pa vle w di sa cheri, ok? Poukisa w rive nan pozisyon kounye a ou kache m? Fè m panse w ap byen viv. M pa kache w, m te jis potko vle di w sa, ok? Apre sa, kounye a m ba w verite a. Ou fè m santi w ap byen viv, poutan e pa sa ditou. Ou nan lari. Kounye a depi kilè w manje? Manje wi. Lapli ap plede tonbe. Kòman w jere bagay sa? E rad ou? Ah, tout rad mwen yo mouye nèt nan lapli a. Kounye a la se kòb kouzin mwen t ap voye pou mwen pou m ta fèmen kay lan. Se li m pran m achte rad m mete kounye a. Ou seryez la Queenie? Wi. Poukisa nan moman difikilte sa, ou pa t di menm si ou pa t vin resevwa ou di ou p ap tounen, menm si w te tounen w fè yon semèn kay manman w nan annatandan pou kòb la te vin jwenn ou. M pa di w p ap tounen kay manman m nan ankò. Kèt, m dakò w p ap tounen men ok moman ou nan difikilte sa petèt kisa ou pa t vini, manman w pa la, poukisa ou pa t vini pou te fè yon semèn, omwen ou te ka fè yon semèn. E pitit li ou ye, li pa ka mete w deyò. Men ou konnen m gen yon bon ti tan m pa kay manmi m nan. Menm si sa, men manman w li leve la andeyò li pa janm tounen. M pa wè poukisa ou rete nan lari lapli ap mouye w ou pa menm manje ou pa manje. Kisa w fè menm? Kòman w ye nan lari an menm Queen? Mwen se m manje kanmenm wi. Sa vle di mwen m panse w ap byen viv, ou kay zanmi w lan li pap ba w pwoblèm, li mete w nan lari epi ou wè m ou pa ka di m sa. Se jodi a m ap konn sa? M pa t vle w bay tèt ou pwoblèm ok. Pwoblèm ou pa, pito w te ban m verite a menm si w konnen li t ap blese m ok. Ou konn sa? Achte ou mande sil renmen Queenie anpil. Mèsi, m pa t konn bagay sa. Bat ki pi chè al achte. Men an palan de sa Nika, ou pa t ap bon sou MJ non papa. Sa k fè sa? Hein? Sa k fè sa? Paske e gon demwazèl ki rele Widza men, manzè pi anfòm ke ou. Manzè pi anfòm ke ou epi se rejte l menm pa wè ou menm gade tou zo mangay. Pa kote l pral avè w. M pa vle w kriye baby. Baby, sa k ap pase la yo? Se vre ou ka santi w alèz, mwen menm m p ap janm santi m alèz non. Tout sa k rive la yo, mwen k mete w nan pozisyon sa. M pa vle w di sa ankò, ok? Pa repete bagay sa. Vo mye m te toujou mennen vi ke m t ap mennen an, olye ke m t al chanje vi w konsa. Ou pa t ap janm ka rete menm jan ankò. Vi sa w t ap mennen la. Wa imajine w paran w peye lekòl pou ou, li fini, li fè w fini lekòl, ou fini fakilte w, w al aprann metye tout bagay sa yo. Epi pou m vin mete w nan nivo sa la, jis wa rive kite kay paran w, w al viv kay zanmi, zanmi ap mete w deyò epi yo. Pa kriye. Ok. Sa pral gen yon gran diferans. Ann imajine ke nou pa pran l pou gwosè, n ap pran pou sa k nan tèt la. Ann imajine ke sa ka rive. Cheve k nan tèt ou? Non, e pa cheve. Li gen cheve tou wi. E gen plis cheve ke ou. Ok, m konprann sa w di a. Ann imajine ke n ap pran pou sa m aprann, pou bagay. Sa vle di la, m toujou mete nan faz ke menm si m ta pran yon gason, yon gason se ekri, wè m ta koze avè w se yon gwo favè m fè w. Paske sa k nan tèt mwen ka okipe tout moun mwen. Nika, m pap ba w manti, an manje sa. Ti chèn ou bèl anpil. Wè demwazèl sa m di w la ki rele Widza, li ban m jere yon misyon pou li. Bon, se big patnè m, si m ap goumen, e pou manzè m ap goumen pou menm si yon jou li ta fè nan misye. Paske manzè gentan pwomèt mwen l ap ban m yon bagay. Wè malgre m konnen e mennaj patnè m li ye, men m oblije jere sa an sekrè paske pito yon patnè tire w ou pa kite yon fanm tire. Se sa l gen bezwen. M konprann sa w di a, w ap jere enterè pa w. Mwen m pa gen pwoblèm. Mwen m pa gen anyen ke, m pa gen yon machandiz ke mwen pral di m pral vann bagay sa yo. Mwen jis ke, men m konnen m ap gen batay la kanmenm. Wè. Men baby, li gentan kay fanmi l deja, mwen m pa kay fanmi m. Se jis mwen Pa nan bagay sa. Fò m jwenn avè l pou l esplike m kijan l fè fè sa. Wè jan l fè tout bagay sa. Oh, baby, ki bagay blan sa? Ki bagay sa cheri? Kote ou jwenn bagay sa w ap mache avè l la? Ou vle pou m di w kisa l ye? Ma cheri, malgre sa ou toujou ap pran ekip bagay w ap mache avè l. Se bagay pou kite lakay ou sa w fè avè l? Yon tès li ye. Yon tès? Si w janm met kò w deyò, w chache konn kot misye ye. Ban m di w, sa e kounye a w di m ke misye ou pa tande nouvèl li, kounye a m pral fè rechèch. Demwazèl sa li menm l al kay papa, l al mande pou MJ. Papa li menm fè deblozay a manzè pou l di ke MJ pral marye e l pa gen kontwòl MJ. Èske se pa manzè, èske se pa manzè ki lakoz MJ pèdi? Ayiti yo, bay, bay, bay MJ avèk Queenie sa, bay sa tounen yon pwason kraze nan bouyon. Men sa ka rive, m pa konn jan demwazèl la te akeyi paran oubyen li te pale a paran, men depi m parèt mwen menm y ap pran m. Sa vle di ou kwè nan tèt ou? Wi, m kwè nan tèt mwen. Ou kwè nan tèt ou? Anpil. Oh, epi wa m ap rive la menm. Bon bagay m pral fè nan studio a. Ebyen la, m ap rive epi wa tou, wi. M ap tou al ansanm. M pa ta manche avè w non, pa pase brigad ou konnen mennaj mwen w ye. W ap jwenn. Queenie, Poukisa w oblije fè sa? Tann dat, chak jou n ap wè, w pa janm di m anyen non. E jodi a lè w di m sa? Ou ansent? Wi bebe. E m gen anpil mwa m pap ka fè ankò. Kounya Queenie, nan kisa w mete m cheri? Aprè tout mal n ap mal viv la, kounya se ansent ou ansent? Nou. Se pa nou ki ta vle sa kounya. Kisa bebe, èske matant ou ap fache? Non, matant mwen pa moun konsa. M pa konsa m avè w, matant ou pa moun konsa. Se pa menm jan manmi. M pa vle pou rive avè m epi pou di, e pa ti nèg ki te rete a manman l lan, kòman w fè avè l? Kòmsi pou l ap pale m mal bagay sa yo, m pa vle sa. Kijan w panse matant mwen ye? Li pa menm jan manmi m non. Non. Espere sa cheri. Bonswa tati. Cheri, oh, pitit fi m. Kijan w ye? Oh, gade, ou bèl wi cheri. Mèsi. Ou bèl tou wi. Apa w ap mache a James, sa k pase? Wi. Apa nou men nan men ankò? Ki pwoblèm ki nan sa, tati? Oh, men m pa konprann, m wè w men nan men ansanm a James. Oh, sa k pase? Se pa anyen, tati, ok? Oh, oh! Men, sa w gen la, tati? Non, men nou chita pran chèz nou. Ok. Bon, bon, bon. Oh, oh. Bon. Men poukisa w sezi an, tati? M oblije sezi, pitit. M pa konn, apa m, sa k pase? Rete! Ou fè m sezi, pitit. M poko janm sezi konsa. Tati, sezi. A rezon pou m sezi, cheri. Ou konn matant ou renmen w anpil. Chita non, vin chita. W ap kanpe? Nini, gen bagay m potko konnen, di m non pitit, esplike m non. Jennonm, m pa t fè yon chita la wi silvouplè, paske m pa t gen chèz, m pa t konnen w t ap vini, mwen m pa t janm konnen Nini t ap vin la avèk kòmsi avèk yon moun, m pa t chita la. Ok tati. Ou konnen, ou se yon matant ke m renmen anpil. Wi pitit, m renmen w tou cheri. E m konnen tout sa m ka rakonte w, m ap ka rakonte manmi m. Paske manmi m yon ti jan dwòl. Wi cheri. M konnen ou ka konprann mwen. Ebyen pou m byen di w, pou m byen di w tati, ke m pa lakay manmi m nan ankò. Hein? M pa lakay manmi m nan. Ou seryèz Nini? Sa k pase? Bon. Bagay yo anpil tati. Paske manman m t ap ban m anpil pwoblèm. Manmi m t ap ban m anpil pwoblèm akoz de James ki lakay la. Manman m te tèlman ap maltrete l, tati. Ou pa t janm te konn di m anyen, Queenie. M konn pale avè w nan telefòn, ou pa janm di m sa yo. Ou pa t janm te di m anyen. M te vle kòmsi pou m wè w defas pou m ka esplike w pi byen. M pa t ka sipòte ankò, m te oblije kite kay la. Kounya kote w ye, Queenie? Pa di m sa, James w al plase nan kay. Non, tati. Sa k pase? Kote w ye? M te kay yon zanmi m. Kounya, zanmi an te vin mete m deyò. Li mete w deyò kounya. Ki kote w ye? Kote w ye, Queenie? Kounya m ap fèmen yon kay, Dadi. Ou fèmen yon kay? Ou menm ak kiyès k ap viv nan kay la, Queenie? Pou kont mwen. Pou kont ou? Manman w mete w deyò kounya, Queenie. Kòman w jere bagay la pou kont ou? Non, Dadi, non. Se pa sa ki maltrete James. Kounya la, m pa t dakò ak sa epi m tou kite kay la. Ah, se ou menm ki sòti pou kont ou? Wi. Ah, ok, m konprann. Se li menm, e ou ki te chwazi, ou te bezwen al fè granmoun, ou soti pou kont ou. Tati, paske w pa nan plas mwen, m pa t ap ka rete pou jan manmi m t ap maltrete James. Men kounya la menm, kisa James deside fè? Lè pandan l mete w, pandan manman w mete w deyò a, ki aksyon w wè James fè? Kisa w wè l di? Èske w wè sa fè l mal? Sinon sa fè sa, di m, se kòman w wè l? Konnen sa t ap fè l mal anpil. Kisa James aprann? Ki bagay li aprann? Non, Tati. Li poko aprann anyen. Li poko aprann anyen, men e si l gen vizyon pou l al aprann yon bagay? Men wi. Li gen vizyon pou l al aprann yon bagay, nou ka avanse. Nou ka avanse, men si sè m konnen m okouran, m konnen ou renmen a James. M konnen l p ap pale avè m, men sa pa di m anyen. Sa pa di m anyen paske e pa li ki pou fè chwa pou ou, se ou k ap fè chwa tèt ou, e ou k konn kiyès, e ou k konn kiyès ki renmen w, men yon sèl bagay m ap priye Bondye, piga James fè. Wi Tati, m konnen James p ap fè m wont. Dayè, se yon moun m konnen byen. Dayè, nou leve menm kote, m konnen l byen. Li p ap fè m wont, ok? Ebyen cheri, sa m te ka di James, m te ka di l byenveni, men sa k pase a, depi l ta fè w wont tou, se avè m l ap jwenn. Kounye a, li p ap vin jwenn a manman w kounye a non, kounye a se avè m manman w, se avè m James ap jwenn. M konn sa Tati, se sa k fè m renmen w depi lontan. Ou toujou la pou mwen. Se avè m l ap jwenn. Ou wè nenpòt sa, nenpòt ti mwens erè ou ta wè James fè, vin kote m. Pa gen pwoblèm Tati. Epi tou wè koko a li menm ki t al mete James deyò a, fò m vin avè l pou m mande l ki dwa l. Wi, fò m mande l ki dwa l, kòman l fè mete James deyò. Wi. M ap chache, ou konn kote l rete? M konn kote l rete a, wi. Ebyen ok, m ap chache konn kote l rete a, pou m mande l sa l fè a, kòman l fè fè l. Ebyen, pa gen pwoblèm non, Tati. Ebyen ok, pitit fi m. Yon sèl bagay, jere tout bagay pou wè kòman sa ap ye, si James renmen w tout bon. Konprann? Ok. Ebyen Tati, m te kontan wè w anpil. Ni mwen menm, cheri. Ebyen, m prale. Ebyen ok. Yon lòt fwa. Wi cheri. Pa gen pwoblèm. Jan w wè m di w la wi, panse bagay yo. Ebyen ok. Dakò. Bon m di w bagay, vin pale w cheri. Pa lage piyay bay non. Non Tati. Ou pa bezwen pè Tati. Ok cheri. Dakò. Yo, ou konnen m felisite travay la bro. Ou konnen tou Elmi, èvè jan men, ki sa w di m fè m ap fè l men. Yo alèz wi men. M kwè nan ou wi men. Ou touye m men, paske m la m pa fè fot ditou. M pa t atann si w t ap fè yon bagay konsa non. Non men, tan m ap pase twòp, m pase twòp. Alèz wi frè. Nou pa nan bere moun non men. La pa gen dore ditou. Alèz mwen. Ey, kouzen, m bezwen w wi. M echanj ap li. Ey, ban m sa. Sa w fè a, sa w fè? Sa w fè a, ou pa konn sa w fè a? Ou pa konn kisa? Yo! Ey! M te tou bezwen w bro. M bezwen w! Ey, a ki enterè ou fè sa w fè a, hein? Daprè ou menm, ou wè byen fè sa? Bon, sa n ap vin di m la? M pa konprann. Konn depi ki dat James ap viv ak manmi m, pa vre? Sa k te James la? Sa James la? Bon, wa. Bon, kounye a, di m kiyès ki di w al met James deyò nan kay la? Èske e manmi m ki te ba w travay sa fè? Yo, m fè aksyon m fè a, m fè l nèt. Epi l pa wont ankò non. Dan di men bay dèyè kay sa fè fèmen ba la fèmen. Ou poko konn ki kay ou pral fèmen a tande. Dayè m panse si manman m gen yon bagay l ap fè konsa e mwen menm pou l di sa. Dayè mwen k pitit li ok. Yaya, Titi, Roro e Banda. Èske lanmou se yon bon sou? Lanmou se mèvèy, wi, ti doudou. Nan kè m, nan kè w, li p ap janm sispann koule. Lanmou se yon bon sous. Pran men m vin avè m. Se li ki fè m viv, se li ki fè nou vin nou menm. Lanmou dous, li desann sou mwen tankou lapli. Li lave tout doulè, li ban m nouvo lavi. Nan je w mwen jwenn repo, nan bra w mwen jwenn fòs. Chak batman kè m di m klè, lanmou se yon bon sous. Pa bezwen gwo pale, tout bagay nan aksyon. Jan ou pran tan konprann mwen, se sa ki fè diferans lan. Lè mond lan vin lou, ou vin lè m respire. Ou fè nwit mwen tounen jou, ou fè m pa pè. Se pa foli, se pa jwèt, se yon chwa chak maten. Mache men nan men, menm lè chemen pa fasil diten. Lanmou pa briye vit pou l etenn demen. Li se flanm ki rete limen, k ap danse ak tan. Yo di lanmou se yon bon sous. Lanmou dous ki ap koule. Nan kè m, nan kè w, li p ap janm sispann koule. Lanmou se yon bon sous. Pran men m, vin avè m. Se li ki fè m viv, se li ki fè nou vin nou menm. Lanmou se yon bon sous k ap koule san rete. Plis nou bwè ladan l, se plis nou vin ranfòse. Li nouri konfyans, li bati respè. Li fè de kè fè yon sèl san yo pa pè. Lè tanpèt leve, lanmou vin parapli. Li pwoteje sa nou bati kont laperèz lavi. Se pa chenn nan pye, se de zèl nan do. Li pouse nou pi lwen pase sa nou te kwè posib ankò. Nan souri, nan silans, menm lè.